oubyen ki konnen Microsoft Copilot. Entèlijans atifisyèl pou Microsoft se Copilot, ou ka itilize Copilot. Li menm li ede w reponn kesyon, li kreye imaj pou ou, li ka analize foto si w gen, epi l ka sipòte plizyè lang. Donk si w itilize Copilot de Microsoft, li fasil pou ou. Kounye a, m pa pral di w nimewo a, men w ap wè l afiche nan ekran an. Nimewo sa ke w wè k afiche la a, ansanm avèk lyen sa ki make wa.me slash epi yon nimewo de telefòn aprè l, w ap ajoute l nan telefòn ou. Youn nan bagay m ap fè pou nou, lè nou fin gade videyo sa a, klike nan deskripsyon an, n ap wè tout lyen pou chak aplikasyon sa yo, oudimwens pou chak entèlijans atifisyèl sa yo anba videyo a. Sa vle di ou bezwen gade videyo a, epi answit anba videyo a nan deskripsyon an, w ap jwenn lyen an, w ap sèlman klike sou li epi w save li nan telefòn ou. M vle rann tach la pi fasil pou nou, pou nou pa di ke nou pa t ka fè l. Kounye a, nou fini avèk Copilot. Pou moun ki konnen ChatGPT sèlman yo, oken pwoblèm, ou kapab enstale ChatGPT sou telefòn ou dirèkteman anndan WhatsApp ou, san ke ou pa bezwen itilize ChatGPT pou download li. Tankou pa egzanp, yon moun ki genyen yon iPhone, m pa pral pale pou Android paske m pa konnen, yon moun ki gen yon iPhone pa egzanp, ki genyen iOS li jiska vèsyon 16, iOS 16, 16.5, 16.6, li ka difisil pou tele, bon, pa 16, ann di 15, 15.5, 15.6, li ka difisil pou telechaje.